kanpe la m pa konnen kisa nou gen bèy. Mesye, ban m di nou yon bagay. Gon bagay ki rive m pa konn kòman fè rive m menm. Sa ye la bro? Monchè, pandan gon lapli, m ap pete kouri. Ou konnen kòman peyi a ye. M oblije pa kanpe pou m ka leve. M leve tou kouri. Pa anyen monchè. Bon, granpapa m ki gen yon tè andeyò, li mete alavant. Lè gade chak moun, wi, dèyè a, chak moun ki vin ladan yo gen yon vye ti kal kòb pou li. Gran m oblije fè kòlè. Li rele yon taksi, met tè a dèyè moto a, lè vann li lavil. Sa poko anyen monchè. E wè yon jou pandan m prale lavil, kamyonèt la m moute a, li fè aksidan, de pye m kase. Pandan moun yo pran m pou y al ansanm avè m lopital, gon lòt moto ki vin antre sou mwen. E bon pye m ki mete m deyò. Woy! Woy! M ap tande sa!